E fòk mwen vini avèk reyalite yo pou demen, pou demagoji yo pa fè kontinite, pou demagoji pa, pou n kouri dèyè demagoji yo, pou demagoji pa toujou fèt la. Nou genyen Doktè Jean Bertrand Aristide, mwen m site non l, m pa detounen l nan wout li non, men li te detounen peyi a, m oblije di l. Jodi a ak vyole lalwa e lè prensip etabli, peyi a pa t konnen l, men mwen m oblije di l, peyi a pa t konnen l, m oblije di l. Ki vyole lalwa e lè prensip etabli. Wi. Ki aksepte lese chèz prezidansyèl, e kiyès ki ba Aristide chèz? Se Timoun Selavi. Timoun Selavi pa prezidan. Se pa Leta. Timoun Selavi pa Leta. Gen echap prezidansyèl, echap prezidansyèl, se Ertha Pascal Trouillot ki dwe Aristide echap prezidansyèl. E kiyès moun ki bay Aristide echap prezidansyèl, li rele Sò Ann. Annette Auguste. Se bagay tout moun t ap gade. Se yon betiz. Se vrèman, se vrèman. Jodi a m konprann si lalwa e lè prensip etabli ta rete nan pozisyon l, kounye a m konprann peyi a kapab byen dirije. Ah wi, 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 piske lè ou fè sa ou ka fè, oubyen ou fè sa w vle fè, ou pati nan yon dezekilib total. Ke lòske ou kapab, ou deside w, ou kòmanse avèk yon kanpay, se avè l ou vle dirije, se kòmsi m ta di w, ou gen yon bagay ou vle montre, ou vle pèdi moun nan sa w ap fè yo, ou di ke bon, se pa madam Ertha Pascal Trouillot ki ta dwe pase echap sou ou, se yon lòt moun ou vin avè l ki se yon manbo. Ougan l mete w. Se ougan l mete w. Li pa mete w prezidan. Yeah, ougan l mete w. Li mete w ougan. Answit, yon lòt demagoji pwofesyonèl mesye sa fè. Li kategorikman fè timoun yo fè syèj prezidansyèl la, chèz pou l vin pran posiblite pou l dirije. Pou l dirije. Epi vwala, gen yon chèz ki te la deja, gen yon syèj ki la pou sa menm. Kèlkeswa moun nan lè a k chita sou chèz la, li k prezidan. Wi, kèlkeswa moun ki chita sou chèz. E chèz la te rete lib. Chèz la rete lib pandan tout tan sa. Mesye, demagoji sa yo twòp, mesye, an Ayiti, pou moun ap fè l toutan nan figi moun, epi w a di, se pa moun ki nan peyi an, yo pa respekte pèsòn moun. Lè yo fè, lè yo fè l, yo kwè ke l nòmal. Ditou. Mesye, se pa bon. Li lè li tan pou sa chanje. Avèk limyè n ap pote nan Maten Deba. Avèk chimen konfyans. Avèk chimen konfyans. Mesye, konfyans lan kapab etabli. Konfyans lan kapab etabli. Demagoji prezidansyèl, toujou nan menm demagoji prezidansyèl la, li oblije antre ladan. Antre nan baryè a. Mezanmi, li lè li tan pou Ayiti nou bezwen. Ayiti serye a, pou Ayiti a kapab avanse nan kad Ayiti jan nou bezwen fè l la. E avèk Chimen Konfyans, avèk Maten Deba, n ap goumen pozitif pou n avanse avèk Ayiti a. Konviksyon pou chanjman fòk nou pa. Yeah, konviksyon pou chanjman ap fè l. A nou kwè nan sa. Konprann? Bon, pou nou fini, pou nou fini, paske lè a gentan rive, pou nou fini, n ap di tout gwo zanmi emisyon Maten Deba yo toujou rete fidèl avèk emisyon an. Tout zanmi aletranje yo toujou kenbe menm kontak la. Nimewo telefòn mwen se 38 85 83 74. Nou p ap lage avèk Chimen Konfyans. N ap toujou avanse. Mèsi. Mèsi.